M pral fè yon ti kout pat nan lakou Chili. Bon. Yon pakèt nèg, chak m ba yon dosye, yo toujou fè pòz, kòmsi y ap blaze Morvan John Colem, se vi l ap chèche, apre sa y ap rele moun, fè moun menas, fè kòmsi se moun k ap di m, se moun k ap X, k ap Y. On nèg ou di, ou pral nan tribinal a Morvan John Colem. Ou moute live ou, ou di ke ou bezwen pi gwo kabinè avoka ki gen nan Kanada. M voye adrès pi gwo kabinè avoka ki genyen nan Kanada pou ou, ki se kabinè k ap defann koz Justin Trudeau, Justin Trudeau, le premier ministre ici même au Canada. M voye pou nou. Nou pa janm fè anyen. Èske w konprann? Mwen m toujou di w nèg, oh wi, nèg ap di egri, egri, nèg biznisman, nèg milyonè. M tande ou, nèg la di m pral travay avè l. M di nèg la non, m pa ka travay avè w, si m bezwen yon ti djòb, m pral pran l nan men frè m yo, gen biznisman nan fanmi an. M di m pral pran l la pito, tan pou m pral travay avè w. Oh, yon jou w ap travay, fò m al travay avè w. Wi. E m pa kwè sa ap rive, e n ap batay pou sa pa rive. E si sa ta ap rive, nou pa t ap prale. Nou pa ta prale, nou pral fè l afè avèk frè nou. Èske w konprann? E sa m di. Epi dikou, nèg la fè pòz gwo enève l ye, l ap fè pòz bagay, konnen ke bagay. M vini, m vin avèk yon dosye de nèg Plaisance du Sud. M al jwenn kontak ant Ketan, depite Guillaume, e tout nèg ki di yo gen inivèsite, yo pral fè SA nan peyi Dayiti. Lè m al jwenn kote l ye nan Pak Midore, m al gade, m al wè, se pou yon nonm ki rele Guillaume, ki bon zanmi dilè dwòg, epi lè m gade m al wè maryaj la. M vini m ba, m vini avèk yon dosye Chili, m di biznis pa t fèt pou ou sèlman, men tèl nèg ki te nan biznis, men tèl nèg ki te nan biznis. Epi w chita la, w ap fè yon pakèt bagay. Bon, m poze, m di misye, poze w. Depi w pran chans ou Tande. gade m nan figi Nader. Ou gen figi Napoléon. Ou pa gen figi monchè. Ou gade m nan figi. Napoléon. Ou di m ke Mesye Napoléon. Mesye, ki mesye? Ou gen diyite Napoléon? Mesye Napoléon. Ou pa gen diyite Napoléon. Ou se yon chyen. Ou se yon chyen. Ou vini isit Napoléon, tande. Napoléon. Napoléon, tande. Ou pa gen figi. Ou vini isit, mwen envite w vin isit. Nou kreye yon antrepriz, mwen gen 20 pousan, ou gen 20 pousan. Ou gen 80 pousan. Kounye a la, tout pwofi ke antrepriz la te fèt, ou ale avèk tout. Sa vle di ou vòlè m, ou se yon vòlè. Sa vle di se yon vòlè ou ye, paske si w ka ale avèk sa k pou mwen an, li pa nan men m, ou ale avè l. Ou se yon vòlè. Wi ou non? Ou pa vòlè? Ou fini? Ou enpòte, machandiz ap enpòte sou antrepriz mwen. Ou fini? Èske ou fini? Non, m poko fini. M poko fini. Machandiz ap enpòte sou antrepriz mwen. Taks pou m peye antrepriz lan, kòb la rete 4 mwa. Ou fin ale, ou fè 4 mwa ap mache sou Facebook di yo vòlè lajan w. Kiyès ki vòlè lajan w? Piske se mwen ki te nan biznis lan, kiyès ki vòlè lajan w? M poko vle di moun se ou k vòlè l, Non, se pou Napoléon, ou pare, fòk ou di sa. Mwen menm, mwen m peye taks yo, mwen peye taks yo. Tande, ah, Napoléon, monchè, tout, Napoléon, tout moun pa konn istwa w. Napoléon, bon, ou chyen ou yon kochon, kiyès ki serye a? Napoléon, ou menm ki serye a? Napoléon, ou menm ki serye? An moun serye w ye? Pa dwe ouvè bouch li. Nadè. Vòlè pa dwe ouvè bouch li. Tande Napoléon, si w al avèk sa k pa pou ou, se vòlè w ye wi. Vòlè pa dwe ouvè bouch li lè moun serye ap pale. Now, kite m pale. Ou te chita devan pastè w la fwa dènyè a. Ou, mwen voye videyo anrejistreman an pou ou. Ou di ke w pral peye taks. Lè w fin peye taks yo, n ap fè rapò an mas. Mwa de mas la fini. M bezwen rapò a nan men w. Napoléon, mwen di w sa. Mwen peye taks ki te pou McKnight, ki se konpayi m nan. Mentnan, kounye a, pouvi ke w ap fè pwopagann di yo vòlè lajan w, ou al avèk mwen menm 20 pousan k pou mwen ke w kenbe, enben kounye a kisa m fè? M p ap regle anyen alamyab avè w, w ap vini, y ap, y ap, w ap pral, w ap pral tribinal avèk mwen, epi n ap retranche tout sa w di, tout sa w fè. Se konsa l ye. Mwen menm ki pral nan tribinal avè w oubyen ou fè Non monchè, se pa ou menm. Se pa ou k prale non. Zonbi w ki prale. Se pa ou k prale. Mwen menm m ap tann ou Chili mwen menm. Mwen m garanti w m ap tann ou Chili. Ou mèt te fè kèlkeswa e m ap di w sa, mwen menm, mwen m soti Latibonit gason m. Tout fanmi m okouran de sa k pase a. Ou wè m di w sa? Mwen menm m pa pè kòm ou di m, kòm, tande, Napoléon, Napoléon, ban m di w, ou pwomèt mwen ke w ap tiye m ni mwen menm ni madanm mwen. Enben tout nan men, tout nan men Fiscalia, mwen menm m ap tann ou Chili. M ap tann ou Chili. Bullshit. Bullshit. Enben, enben, m konnen se bullshit wi. M ap tann ou kounya. Ou vòlè, ou pè. Enben, ok, m ap tann ou. Kòm se vòlè m vòlè, m ap pè, m pè, m ap tann ou. Vòlè ke w ye. Epi lè kounya nou pral wè kiyès ki vòlè. Ant mwen menm avè w, kiyès ki vòlè. Tout moun konnen w, Napoléon. Tout moun fin pa rive konnen w. Ou wè sa. Ou wè tout moun fin pa rive konnen w. Tout Chili konnen w. Yo, wi, yo konnen w, ou se yon trichè. Ou se yon trichè entènasyonal. E ou pa gen odas, ou sanwont. Depi w wè w ka gen odas pou w ap rele m nan telefòn, monchè, ou sanwont. Kounya m ap tann ou. Avèk tout sa m peye yo, m ap tann ou. Nèg pòv tankou w pa t ka menm posede telefòn. Se lajan m nan k nan men w ki peye telefòn nan, Nader. Ah, telefòn ki nan men m nan? Telefòn ou an se pou mwen li ye. Ou dwe m pou w pick up telefòn mwen nenpòt lè m rele w. Napoléon, kòm telefòn mwen an pou ou vin pran l. Ou dwe m pou w pran telefòn mwen. Bon, ok. Eseye rele m pou w wè si m ap pran telefòn ou. Premye jenn gason m wè k sanwont tankou ou menm. Eseye pou rele m pou w wè si m ap pran telefòn ou. Ou se premye jenn gason k sanwont, an verite. Good. So, Ou sanwont on ne peut plus, man. Ou di jennonm Kanada a ke ou fè, ou bloke m, mwen pa ka rantre Chili. M pa bloke w monchè, ou gen kòb pou achte biyè monchè. Ou ka achte biyè w vini. M ap vin Chili e m ap ret tann ou e mwen menm mwen konnen ke m ap touche lajan m nan Nader. Mwen menm m p ap pèdi sa m gen nan men w yo. M gen 21, Napoléon m gen 21 milyon peso nan men w. M p ap pèdi pa m nan, m p ap pèdi sa se 1. Dezyèmman. Mwen gen 36 milyon peso nan men w. E m ap make sure ke ou peye m ni. M ap tann ou Napoléon monchè. M ap tann ou. Ke w byenveni Chili. Bon! E m panse m gon seri de dosye sou email mwen la, se dosye yo e nou kite pou lajistis, paske n ap tann e kabinè a rele nou. E m panse ke le pèp kòmanse pran nòt, le pèp kòmanse pran nòt. Lè m ap pale, m pa pale like this, like that. Dosye yo toujou la, dosye yo toujou la. E nou byen dokimante, e nou byen dokimante. Nenpòt kèlè, nou prè nou menm Morvan John Colem, menm si gon seri de nèg ki pa ka lonmen non nou, nou menm nou rele Morvan John Colem. Jan w wè l ekri sou Facebook la, pa gen R, pa gen 2 R, hein, pa gen 2 M, M o kare, hein, e Morvan John Colem. On nèg ou pè, w ap di ti bojonm Kanada, w ap toujou di l konsa. Men depi w pa ka di John Colem Morvan nan, e paske ou pa konn li, hein, ou pa konn li. Paske nou ekri l byen pou tout moun ka wè l. Lè w ap ekri pou al voye, pou al voye tribinal, pou ka ekri non an byen. Lè w ap voye, lè w ap ekri tribinal. Paske lajenès p ap dòmi, e poutèt sa nou kanpe king a la ganach pou nou frape tout mafya ki vin sou fòm, ki vin sou nenpòt kèl fòm nan, ki pou vin ap fè popilarite yo sou lajenès peyi a, epi kounye a yo se dè jwè, yo se dè jwè de yon seri de mafya ki fin kraze peyi sa. Èske w konprann? Lè w di nèg sa yo, nèg tankou Napoléon, ou di Laurent Lamothe. Konprann? Ou di Christine Coupet, ke Jovenel Moïse fèk pran la nan semèn sa la, nan tèt yon bagay kominikasyon pou jere bagay kowonaviris lan, e k te sou Michel Martelly ki t ap fè, ki te nan komisyon pou bay Privert pouvwa. E ki ankò ki te vin konseye Jovenel Moïse.